Boul Sen pou 16 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo nou yo. Pa bliye pataje, abòne, like pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ebyen zanmi m, lè n rive 16 mas, n ap genyen Sent Benedikt k ap fete nan dat sa a zanmi m. Ebyen se boul sa yo mwen pote pou nou. Pa bliye zanmi m, sou chanèl sa a nou pale de sen yo, nou pote rezilta tiraj yo, analiz tiraj yo e nou montre kòman pou envesti mye, kòman pou jere gen ou. Ebyen fanatik mwen yo, ou menm k ap swiv videyo sa a, ki tonbe sou videyo a sou nenpòt platfòm, pataje l tout kote, abòne, mete like. Pa bliye nan sa k gen pou wè avèk boul sen, depi w ap swiv nou, ou pa ka pa genyen ladan yo zanmi m. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk YouTube mwen an zanmi m, fè sa kounya. Ou menm k ap swiv nou sou lòt platfòm yo, monte sou YouTube la, DG Ronald Sans Frontières, men logo a nan imaj sen an, monte sou YouTube la, al abòne ansanm avèk nou. Ebyen lè nou fin pran 80 fanatik mwen yo e 08 80 pou fèt Sen Benedik k ap fete 16 mas 2026 la, n ap genyen 07 70, ok, se lòt boul n ap genyen pou n jwe. Sa trè enpòtan mezanmi, ou menm ki Etazini ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt san ou pa bezwen deplase, kontakte la famille Bòlèt nan +1 954 534 09 67. Ok, di se Sans Frontières t voye w san ou pa bezwen deplase pran machin al kouri nan lari zanmi m, w ap jwenn sèvis ou. N ap avanse ansanm avèk 17 71, se boul ki parèt pou fèt sen sa k ap fete 16 mas 2026 la. Apre nou fin pran 17 71 fanatik mwen yo, nou pral pase nan sa k gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif. M konnen nou renmen ti loto 3 chif nou, sitou nou menm k ap viv Etazini, m panse sa enpòtan pou nou anpil. Avèk yon dola, 2, 3, 4 dola, gen kichòy. Antouka fanatik yo, n ap kontinye ansanm avèk loto 3 chif nou pral gen la zanmi m. E tèt loto 3 chif, e se 339, se premye loto 3 chif n ap gen. Mezanmi pa bliye abòne, pataje, mete like. Si w vle patisipe nan VIP nou an, men sa pou fè. W ap ekri nou nan 48 95 73 07. 48 95 73 07, ok? Ebyen, apre 339, 393, pa bliye mete revè. N ap gen lòt tèt loto 3 chif sa a zanmi m, e avèk lòt boul sa a ki se 3 17, ok, 3 71. M panse boul sa yo vrèman bèl e nou ta sipoze jwenn bagay nan dat 16 mas 2026 la. Men pa bliye yon bagay tou, lè yon sen ap fete sa ka rive boul li soti avan dat la, oubyen l soti nan dat la, oubyen l soti aprè dat la. Sitou sen ki pwisan anpil yo, ki ekstrèmeman popilè yo, pafwa sa konn rive. Ok, n ap gen loto 3 chif sa ankò, se 380, w ap mete revè a, ou fè 308, zanmi m, se konsa n ap kanpe. Pa bliye like, pataje, abòne. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk YouTube la, fè sa kounye a. Si w ap swiv nou sou lòt platfòm, monte sou YouTube la, DG Ronald Sans Frontières, al abòne.